Se konfime, se konfime Barbecue pran 2 bal. Se sa, se konfime. E mèsi anpil, se sa, sa m te di w ant 2, 3 bal, se pa twò enteresan, men se konfime. Donk, misye pran 3 bal. E misye pran 2 bal, e medam, mesye, nan vant. Men sanble misye pa t mache avèk jile li, ou konprann? Li t al san jile, paske li konnen ke nèg Ti Gabriel yo ta pral eseye, ou konprann, jwe a misye. Ou konprann? Enben, Barbecue, ou jwenn a zo grann ou. Barbecue, misye pran bal e misye ta an difikilte. Mentenan, lè misye pran bal, alò, enfòmasyon yo konfime ke misye ta pran 2 bal, men enfòmasyon ke mwen k vin nan men m, ke misye ta pran 3 bal. Alò, je byen presize, enfòmasyon di li pran 2 bal, enfòmasyon m gen tou ta di m pran 3 bal. Bon, ke l pran 2 bal ou 3 bal, se pa sa ki plis enpòtan. Ke l pran 2 bal ou 3 bal, se pa sa ki enpòtan. Sa k enpòtan pou mwen an jeneral, se kadav la pou m ta jwenn, bon m pa jwenn kadav la. Ou konprann, misye pran 3 bal, e lè misye pran bal yo, donk, yo pa kite misye nan Boston, yo depeche dirèkteman, y al mete misye nan baz Iska. Y al mete misye nan baz Iska. E dosye Bèlè, dosye Babekyou, dosye Boston, mwen m te pale e m te di, m panse ke nou pa ka pa di mwen m te pale bagay sa yo, yè m te kòmanse ap gad dosye. E tout sa ki wè k rive la a jodi a nan Boston avèk Babekyou a, se dosye Bèlè a ki koz li. Te m eksplike. Nèg yo ta dwe atake Belè jodi a. Piske gaz gentan achte, zam rantre, depi yè swa, Babekyou an pèsòn, Manilo an pèsòn, yo rankontre pou yon rankont. Bi a se achte Ajanten. Daprè enfòmasyon, m salye Edmond Celadieu nan peyi Chili ki branche emisyon sa avèk Radyo Tele Radikal e m salye tou Wilbert Platel nan Edmonton. Gen anpil, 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 anpil gason ki rantre yè swa nan Dèlma 2, nan Dèlma 6, epi baz Manilo krache dife. Paske nèg yo te vle fon pote boure, donk sou Bèlè maten an. Wè m pa vle kouri. M pa vle kouri, si yon moun vle kouri, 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 mwen m p ap kouri. M ap eksplike dosye a byen pou m rive sou Babekyou. Mentenan, e, mèsi anpil. Mèsi anpil. Bon bagay. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Freo, bon bagay mezanmi. Non, anpil gason rantre yè swa pou yo te fè d'une pierre deux coups, fini avèk Bèlè yè swa maten an. Men sa k pase. Babekyou a Manilo vin konnen 2 sòlda yo pèdi yè yo e yè e avantyè swa pou rive yè, se ta nèg Ti Gabriyèl ki vin stabilize yo nan Platon Bèlè avèk Pi Wili kòm kòmandan chèf. Piske Ti Gabriyèl se yon gwo gwo tonton chèf anndan je pèp. Lè yo vin konnen Jonathan epi Wourous ki te mouri, nèg sa yo soti nan baz Babekyou nan Dèlma 2. Piske lè w di Dèlma 2, Dèlma 6, se toujou Babekyou k ap dirije l. Sof ke li mete yon sòlda ki pou dirije Baz Dèlma 2 a sou kouvèti l. Lè Manilo vin konnen se nèg sa yo, nèg je pèp yo ki pote sekou a nèg Belè, nèg yo fon lòt kalkil. E se pou sa yè swa gon rankont ki fèt ant Manilo an pèsòn e Babekyou sou posiblite pou yo fè yon retrè nan atake Bèlè maten an. Mentnan, mentnan, sa pral kowenside, sa pral kowenside. E dayè, kèlkeswa nèg ki pote boure Bèlè, w ap mouri. Dayè, e m te fè apèl sa yè, mwen di, ke nèg moun Bèlè ki inosan yo, si n ka kite espas la, kite espas la. Si n ka kite espas la, kite espas la, paske bagay yo p ap dous non plis, ni pou Bèlè, ni pou baz Manilo. Paske, daprè enfòmasyon ke nou jwenn, 70 pousan nèg ki nan platon Bèlè, ki nan konfli ak Babekyou, epi Manilo, yo soti nan je pèp, se Ti Gabriel ki kòmande tout vin nan je pèp. Lòt ranfò ke nèg Bèlè jwenn, se baz 90. Se baz 90 ki jwenn, donk, sekou, ki jwenn apui nan men nèg, e ki, nèg Bèlè jwenn apui nan men nèg 90. Paske nèg 90 pa t nan danse kole ak Pi Willy non. Men, lè yo vin gade jan Manilo la a Babekyou ap goumen pou kesyon teritwa, nèg 90 di prefere yo ede Bèlè goumen kont Manilo olye yo goumen kont Bèlè anfas Manilo. Yo rantre nan batay la. Ki fè wè, m ba w garanti, Bèlè tèlman pyeje, Manilo konnen byen ke l pa ka pote boure sou Bèlè. Kounye a, kisa k pase? Nèg yo planifye, yo di, bon, oke, jan bagay la ye la, nou p ap ka pote boure Bèlè, e nou konnen byen sòlda nou yo ki mouri a, Wourous avèk Jonathan, ki se sòlda Babekyou menm. Paske se Babekyou ki voye nèg sa yo menm vin goumen pou Manilo. Yo mouri. Menm si gen nèg Bèlè k mouri tou wi men yo mouri. Bravo nèg Bèlè. N ap manje yo grenn pa grenn. Bon, mwen menm kounye a la, se la pou m ta la pou m ta pase yon bandoul, yon bagay nan kou m tou, pou m ta goumen. Sa k pase? Pa bliye, Matyas ap dirije Boston. Matyas se yon nan chèf gang trè enfliyan anndan G9. E pa lwen l ou gen Ti Gabriel, li menm misye genyen blòk Bwouklin pou li tou e kèlke zòn avwazinant. Kounye a, demen te dwe gen pwogram. Demen te dwe gen pwogram nan baz Boston kay Matyas. E nèg yo ap prepare pou nèg yo al fete avèk Matyas nan baz Boston. Ce que Ti Gabriel opoze. Li di non sa pa ka fèt. Ti Gabriel di sa pa ka fèt. Mentenan, kounye a, aksyon sa a vin koenside. Aksyon an vin koenside avèk nèg ki Bèlè yo ki te touye sòlda Babekyou yo. Babekyou di, an nou kite Bèlè de rezèv pou jodi a, n ap atake Ti Gabriel. Babekyou fè yon aksyon entèlijant jodi a. Babekyou fè yon aksyon entèlijant jodi a. Paske Bèlè te gen entansyon pote boure. Bèlè te gen entansyon pote boure sou Manilo jodi a. Men misye se nan batay li ye, l panse ke e nèg yo gintan konnen ke e Babekyou ap pote ranfò bay Matyas nan Boston. Yo konnen. Yo konnen. Yo di, kòm gen anpil sòlda nan baz la, yo ka voye on senkantèn de sòlda bay Boston kont Ti Gabriyèl nan Bouklin. Nèg 90 yo, nèg ki nan, ki stab nan baz Bèlè ap pwofite atake donk baz Manilo. Babekyou parèt plis entelijan. Ou konn sa misye fè? Misye leve maten an trè to. Misye desann nan baz Manilo. Paske se maten an rès sòlda yo fin rive. Te m gade chif la. Wi. N ap bay chif la. 25 sòlda soti nan baz Ti Grèg, Dèlma 95. 10 sòlda soti nan baz Mikanò. 13 sòlda soti nan baz Ti Jinyò. 12 sòlda soti nan baz Dèlma 2. 6 sòlda soti nan baz Jouma. 8 sòlda soti nan baz Ti Sonsonn. Babekyou pou kont li, misye voye 9 sòlda, 6 al nan batay, epi 3 sòlda akonpanye l kòm bòdigad. Yayay! Men peyi a. Nèg yo, yo fè on sèl fèso anndan baz krache dife. Men atansyon, pa gen anpil sòlda k al goumen avèk Boston jodi a. M pral bay non nèg yo, pran plim nou. M pral bay non nèg ki te monte ak Babekyou al goumen. Men sa Babekyou fè? Tout katouch ou wè k t ap tire maten an nan ri Makajou, se Babekyou an pèsòn ki t ap tire a. Babekyou an pèsòn ki t ap tire. Kisa misye te vle fè? Kòm s on ansyen polisye, misye s on bon estratèj e misye fè on gè sikolojik avèk Bèlè, li genyen Bèlè. Li konnen ke si l deplase avèk on santèn de sòlda, nèg yo ka anvayi Manilo. Manilo p ap gase reponn nou menm si yo gen zam. E dayè, zam ou wè k t ap rantre tout semèn pase a la a, tout zam sa yo, yo rejwenn Manilo e yo rejwenn Babekyou. Babekyou sa l fè? Gen yon bann sòlda ki vin nan baz la depi yè swa a maten an, se pou la premyè fwa yo pile baz krache dife. Sa vle di se ajanten yo ye, yo sot nan baz, menm baz G9 la, men se pou la premyè fwa yo pral pile baz sa a. Kisa Babekyou fè? Kòm nèg ki parèt, ki montre l entèlijan, kòm s on ansyen polisye, misye bay on presyon. Misye tire nan ri Makajou. Misye tire anpil katouch. Misye mete Bèlè sou konpa. Men nèg Bèlè yo prepare yo tou an konsekans, si gon pote boure, y ap rive sou, donk, y ap goumen tou. Poutan, se pa t atake Babekyou ta pral atake Belè, non. Misye t ap pozisyone sòlda yo. Pandan misye ap tire nan ri Makajou, gen 5 sòlda ki pral akonpanye Babekyou pou monte nan Boston, m pral bay non sòlda sa yo. Men non sòlda yo, si n ka ekri, ekri yo. Sòlda sa yo, yo akonpanye Babekyou Piske ladan yo gen 3 ki se bodyguard Barbecue. Ann avanse. Genyen Romario. Misye te akonpanye Barbecue. Genyen Wantously te akonpanye Barbecue. Te genyen Davidson te akonpanye Barbecue. Te genyen Wilbert te akonpanye Barbecue e te genyen Joe Job ki te akonpanye Barbecue. N ap reprann. Gen 5 nèg ki akonpanye Barbecue ki monte nan batay la. Paske, kisa misye fè? Misye pèmèt tout sòlda yo ansèkle Bèlè. Ansèkle Bèlè. Daprè enfòmasyon, ta genyen plis pase 181 ou 182 sòlda. Daprè sa m gen nan men m la kòm chif. Ki mete Bèlè an otaj, anwo pa moute, anba pa desann. Epi katouch tire, epi pou montre ke nèg yo sou goumen poutan Babekyou pa la. Sof ke misye t ap montre nèg yo zòn nan, li t ap plase nèg yo dan dè pwen fiks nan zòn nan, e misye pran sòlda sa yo, Romario, Wanstously, Davidson, Wilbert, Jojob, misye pati, misye monte nan Boston al ede donk Matyas goumen. Mentenan, lè Pi Willy vin okouran ke Babekyou pa la, misye monte Boston, l al goumen. Nèg yo fè tantativ pou ta rantre donk e nan baz Manilo. Men tout kote gen toutè. Nèg Bèlè yo resevwa yon kout fil, yo di mesye pa deplase paske tout zòn nan barikade a nèg Babekyou e Manilo. Pa gen anpil sòlda k vin nan Boston. Nèg je pèp ki sot nan baz Ti Gabriyèl rete nan baz nou pa sòti paske sòlda ki vin avèk Babekyou nan Boston yo pa anpil. Kidonk, si n pote boure pa egzanp, donk nan baz Manilo, n ap mouri. Nèg yo repliye e yo kite donk Babekyou monte a 5 nèg yo, nèg yo rete nan baz yo. Men sof ke anpil katouch k ap fèt, anpil katouch ap tire, donk wi Makajou tire, wi Ti Mas an jeneral pwoblèm, bò lise Petyon pwoblèm, e lise Tousen pwoblèm. Donk, anfèt, e sitiyasyon an parèt konplike. Nou konnen lise Tousen, e se li ki nan kwen anlè a. E bò zòn Montalè yo. Wè, zòn sa yo, m bliye, m pa konn depi kilè m fè blòk sa yo an jeneral tou. Sa fè kaziman anpil ane, anpil ane, se m te ka menm 10 an menm. Menm 10 an, 10, 11 an. Dakò? Donk, mesye yo, yo monte, y al goumen avèk Boston. Men, sa k rive? Babekyou panse l fò. Babekyou panse l fò, men misye pa entelijan. Sa k fè, lè pou malè a rive w, paske lè w touye Lise Petyon, se sa, Lise Petyon. Wi, Lise Petyon ki nan kwen anlè a. Konnen, men m pa konn depi kilè m kite, m pa konn depi kilè m pase nan blòk sa yo an jeneral. Wi, e Babekyou panse l entelijan, alò, li ka panse l fò, men l pa entelijan. Oubyen l ka fò, men l pa entelijan. Men sa k pase. E lè Babekyou rive anlè a, te m gade pou m wè. Babekyou, se sa, te genyen 5 nèg, yo chak gen nan men yo on AR 15 plis on 9 milimèt. E Babekyou te pote on zam long nan men n tou, zam sa a m pa gen non l, plis misye genyen 2 9 milimèt. Misye gen yonn bò senti l, e misye met youn nan on djakèt. Epi on zam long alamen. Nèg yo monte anwo a. Men pa bliye, nèg sa yo monte nan machin. Yo monte nan machin. Anwo a. Se sa, yo monte nan machin. E se on zoreken. E zoreken blan. Se nèg yo monte anwo a, ale goumen avèk Davidson. Se sa, on zoreken blan. Men yo m pa konnen si l gen plak, paske enfòmatè a pa di m si l gen plak. Nèg yo monte ale jwenn donk ti zanmi an anlè a pou y al goumen avè w. Lè misye rive, batay mare, pa bliye ke m pa kwè ke nèg ti Gabriel yo parèt enpwisan pa rapò a Matyas. Ebyen katouch demare, gè demare. Eske ap gen fèt demen m pa konnen. Ebyen la pou le moman, pou le moman, le citoyen Demeplè, ha m byen di wi, le citoyen Demeplè, le citoyen Demeplè, donk Barbecue, misye pran bal e misye ta an difikilte. Mentenan, lè misye pran bal, alò, enfòmasyon yo konfime ke misye ta pran 2 bal, men enfòmasyon ke mwen k vin nan men m, ke misye ta pran 3 bal. Alò, j'ai bien précisé, enfòmasyon di li pran 2 bal, enfòmasyon m gen tou ta di m pran 3 bal. Bon, ke l pran 2 bal ou 3 bal, se pa sa ki plis enpòtan. Ke l pran 2 bal ou 3 bal, se pa sa ki enpòtan. Sa k enpòtan pou mwen an jeneral, se kadav la m ta, pou m ta jwenn, bon m pa jwenn kadav la. Konprann, misye pran 3 bal, e lè misye pran bal yo, donk, yo pa kite misye nan Boston, yo depeche dirèkteman, y al mete misye nan baz Iska. Y al mete misye nan baz Iska. Donk, lè yo mete nan baz Iska, gen kout fil k ap fèt pasi pala pou pèmèt donk yo vin pran sitwayen an pou y al lopital avè l. Sa vle di, kèlkeswa jan sa ye, e se sa, Lise Petyon, mèsi anpil. Se Lise Petyon, wè. Dè m konn ap konfonn Lise Tousen Petyon. Lise Petyon, e ki sou blòk e Bèlè yo, m pa konnen. Epi Lise Tousen li menm se nan blòk e wi, wi, e se Onore si m pa twonpe mwen. M pa konnen. Wi, se sa. E mèsi anpil freo Lambert. Donk, yo vin ak misye nan baz Iska, jis pou ka fè de demach pou yo kapab ale lopital avèk misye. Men, premye kote yo fè yon kout fil, se nan palè nasyonal. Yon bon ti poz. Ta sanble premye kote nèg yo rele se nan palè. Byen presize. Ta sanble premye kote yo rele se nan palè. Nan baz Iska. Se premye kote enfòmasyon ki ta fè kwè se nan baz Iska. Se nan baz Iska. Dakò? Ooh! Men zen, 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 men zen. Oh! Oh! Men zen. Oh! Mezanmi! Mezanmi, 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 mezanmi. Ou konn sa m gen la a? Vrè foto sitwayen ki te kidnape pastè Odalis la. Mèsi anpil, mèsi anpil. Sa, sa, mèsi anpil. Wouy! M ap di w, ou wè bagay la? Donk, to ou ta, y ap konnen kanmenm. To ou ta, y ap konnen kanmenm. Sa vrè, sa pa gen vag. Mèsi anpil, gason m. Kenbe la, pa lage. Mèsi anpil. E, mèsi anpil. E, wi, E, se sa, se sa. Te m gade pou m wè kote l ye. Te m gade pou m wè kote l ye. E, sitwayen sa a, e se li menm menm ki te, e, ba, wè, ki te tou, ki te kidnape, e, ki te kidnape, donk, e, pastè Odalus, e, Kafou a, e, nan Dikini an, Ebyen, la a, se bagay serye. E se yon gwo, gwo tonton chèf ki voye l ban nou. E ki voye l ban nou. Yon gwo, gwo tonton chèf nan la Repiblik. Men, mezanmi, e chèf sa, kote w te ye depi tan ou potko voye bagay sa vini? Sa, ou gade misye byen, ou konprann? Ou gade misye byen la, ou konprann? Tèt chaje. Mèsi anpil. E, bon! Bon, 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 bon. Wi, ta sanble. Se nan baz Iska yo t al avèk Babekyou. Bon, kounye a, yo di m, enfòmasyon ke m genyen, premye kote ta sanble yo ta rele, se nan Palè Nasyonal pou ta vin pran misye, donk pou al Bernamuse avè l. Men kanmenm, e lè yo di m Bernamuse lan, e mwen, m parèt enpe sispèk pou m di, ou kwè se Bernamuse yo pral avè l vre? Ou kwè se Bernamuse yo pral avè l vre? Men, se sa enfòmasyon an ta bay, yo ta, byen si, e gen entansyon ale ak misye, donk Bernamuse. Donk, lè mwen menm mwen pale avèk yon enfòmatè, li di m, e ta sanble Babekyou pa pèse. Bon, e pa pèse a, an jeneral, se blag. Se blag. Donk, anfèt, se ke misye pran bal, Babekyou li pran 2 a 3 bal. Donk, sa m regrèt sèlman ke Babekyou pa mouri. Se sa mwen m regrèt mwen menm. Sa e klè. Mwen, m pa vle, pa egzanp, e kontan nan lanmò moun. Men, le but se ke misye ta dwe bwè dlo bouch li epi se fini. E m konnen an jeneral, mwen ta jwenn on Babekyou anwo, men se pa isiba ankò. Donk, la a, aktyèlman, Babekyou parèt an difikilte. Donk, e jiska mentnan, poko gen moun ki konnen e ki kote Babekyou ye pou le moman. Men, daprè dènyè enfòmasyon ke m ap gade la a, yo voye ban mwen, misye ta sanble toujou, donk, nan baz Iska. Donk, se la yo ta lage misye dirèkteman, donk, pou repo. Donk, èske misye, vi misye an danje? Vi l pa an danje. M byen di presize, vi l pa ta twò an danje. Men se ke, donk, misye bèl e byen, donk, pran bal, medam, mesye. Donk, la a, gen gwo fèt sou Bèlè. Dakò? Gen gwo fèt sou Bèlè. Bon, èske misye nan baz Iska toujou? Daprè enfo wi. Men èske l deyò pou le moman? Nou pa konnen. Èske misye vivan? Nou pa konnen. Èske l mouri? Nou pa konnen. Men, e, m ap mande avèk enfòmatè m nan, silteplè, enfòmatè a, ekri m, ekri m pou di m tonton an kote l ye kounye a. Èske misye mouri? Se sa m bezwen. Paske m pa ka jwenn ou, e m pa ka jwenn ou, ou konprann, nan lè konsa ou toujou avèk mwen. Sa k pase? M pa jwenn ou kote w ye. Di mwen, èske tonton an mouri? Si l mouri, fè m konnen. Mezanmi, m ap voye foto a aprè. Si misye mouri, fè m konnen. Paske la a, e, m a va voye mande e, kèlke moun la a, menm si m pa bwè byè, ou konprann, men m a va koule tèt mwen avè l. Sa m ba w garanti, menm si m pa bwè byè, ou konprann, men m ap pran byè a, ou konprann, on kès pou m vide sou tèt mwen, m a benyen avè l, m a savonnen, epi aprè, m ba w garanti, m a pran sèvyèt m siye kò m. Menm si m pa bwè l. Si m bwè byè kounye a la, an jeneral la, epi kounye a m bwè byè a la, fòk gen 10, 15, 20 moun ki vin pote m. Dakò? E, mezanmi, e, mezanmi, donk, ayayay. Donk, se sa l ye. Donk, sitiyasyon an, e, parèt la pou le moman, kote n ap pale a. Pou le moman, kote n ap pale a, donk, baz Manilo toujou okipe e sitiyasyon an toujou trè, trè, trè grav pou moun Belè. kòman aswè a prale pou Bèlè. N ap mande moun Bèlè, veye anwo, veye anba aswè a, paske nèg Manilo yo, li posib pou yo atake aswè a. Paske se si ke yo pral vanje. Yo pa ka vanje Ti Gabriel, men se si yo ka vin vanje sou nèg Bèlè. Fòk nou trè, trè pridan. Sa k pase? E genyen Ti Junior Lasalin. Ti Junior tèlman fache, Ti Junior di li menm, gen kesyon Bèlè avèk Boston, avèk Bouklin, fò l redui espas sa a an sann. Misye tèlman fache. E premye moun ki deplase, ki pran motosiklèt li a, misye gon kòs. Misye gon kòs. Misye pran kòs li a, l deplase, l al wè chèf Babekyou. Ebyen, se Ti Junior. Nèg yo di, fòk yo redui Bèlè an sann. Bon, mwen m di w depi m di w yon bagay se sa l ye. Nèg yo di, fòk yo redui Bèlè an sann. Depi m di w yon bagay, se sa l ye, kwè l. Alò, lè m t ap di konsa ke pou moun Belè fè anpil pridans lan, nou panse se nan jwe m te ye? M pa t nan jwe, papa. Se verite m t ap bay. Ebyen, nou pa wè sa k pase? Wè? Nou wè sa k pase. E se pa mwen k di l. Nou wè sa k pase. Dakò? Donk, se sa l ye. Donk, mezanmi, nou mèt tann, m pral voye foto pou nou aprè. M ap voye foto pou nou aprè, se la a mwen preokipe. M ap voye foto sitwayen an pou nou. Mezanmi, la a vre, pa gen mank. Tchyo, ayayay. Te mande yon bagay pou mwen. Te mande, nan ki baz li ye? Ou konprann? Te mande misye yon bagay pou mwen la. E se sa. E te mande yon bagay la, pase la. Mesye, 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 mesye. Mesye! Ayayay! A wi. Wi. E daprè sa m aprann la, ta sanble yo ta arete misye wi. E ta sanble yo ta arete misye. E ok. Ta sanble yo arete misye Laboul 10. Bon, e se sa, ta sanble yo ta arete sitwayen sa Laboul 10. Mezanmi, nou konn Laboul, m pa konnen, ou konprann, m pa konnen. Ou konprann? Ta sanble yo arete misye Laboul 10. E vrèman, kote m wè misye kanpe la an jeneral, se yon nèg yo mete kanpe an non komisarya. Sa e klè. Ou konprann? E sanble se yon nèg yo mete kanpe, ou konprann? E yo fè foto l anndan komisarya. Bon, antouka, e yo pran misye Laboul. Yo ta pran misye Laboul 10, e se sa, yon gwo tonton chèf, donk, anndan dcpj ta fè konnen. Donk, yon gwo tonton chèf anndan dcpj e ta fè konnen. Anfèt, nou di ke fòk Bèlè, donk, trè pridan, e paske konba a poko fini pou moun Belè. Donk gen 5 moun ki te al avèk Manilo anwo a, avèk sitwayen an Babekyou. Tou lè 5 nèg sa yo rete toujou nan Boston. Romario, Wantously, Davidson, Wilbert, Jojob, yo tout toujou yo nan Boston. Toujou ape pote soutyen a Matyas. Antretan, Babekyou li menm li nan difikilte. Donk, Palè Nasyonal e sanse reyaji, daprè sa nou aprann, Palè Nasyonal ta menm mande pou anbilans. Palè Nasyonal ta menm mande pou anbilans ta al chèche Babekyou mennen l lopital. Pa gen pwoblèm paske on prezidan anndan palè a, on prezidan nan Dèlma 6 k ap dirije Dèlma 2, ensi ke aliye Manilo nan krache dife. Donk son prezidan, donk fòk jo, fòk palè nasyonal te ka bay lòd, ou konprann, pou y al pran misye, mennen misye lopital. On ti poz. Se sak lekòl. Pa bò isit pa gen lavi, pitit son rèd y ap fè abi. Separe bwat leta yo ren pou ren. Se konfime, se konfime Babekyou pran 2 bal. Se sa, se konfime. E mèsi anpil, se sa, sa m te di w ant 2, 3 bal, se pa twò enteresan, men se konfime. Donk, misye pran 3 bal. E misye pran 2 bal, e medam mesye, nan vant. Men sanble misye pa t mache avèk jile li, ou konprann? Li t al san jile, paske li konnen ke nèg Ti Gabriel yo ta pral eseye, ou konprann, jwe a misye. Ou konprann, enben, Barbecue, ou jwenn a zo grann ou. Sof ke, regrè m genyen, misye pa mouri. Misye te dwe mouri. Mezanmi, mwen di nou, tout moun ki vle m voye foto a ban nou, mezanmi, tann, nou mèt tann, e jis ekri m sèlman, m ap voye foto a ban nou, e alèz, alèz kon blèz. Dakò? M ap voye l pou nou, alèz kon blèz. Dakò? Donk, e te m pran apèl non. Te m pran de twa apèl. Avan m vin nan dosye, pa egzanp, e bon, te m di sa tou, genyen yon polisye ki mouri, e misye rele Rockpass Abel. Rockpass Abel se yon ajan, e se yon ajan 4, e se 17èm pwomosyon, misye mouri Dèlma 3. E se tire yo tire misye. Donk, e n pa konnen efektivman, donk, nan ki kondisyon misye mouri, men nou deja ouvri yon ankèt e sou li, m panse ke e pli ta, enfòmatè m genyen nan zòn nan, nan blòk Dèlma 3 a, ap ban m tout detay sou lanmò polisye Rockpass Abel, ajan 4, 17èm pwomosyon. Nou poko konnen nan ki inite li ye, men n ap rive konnen kanmenm, paske nou deja ouvri yon ankèt, e enfòmatè ke m genyen nan Dèlma 3 a deja e di m li sou yon trè bon pis pou ta konnen kòman misye fè mouri. Donk tout detay e sou dosye sa, e m panse ke demen e li posib pou m fè yon live, e piske m p ap fè emisyon de cheve, men li posib kanmenm pou m fè yon live demen pou m eksplike e lanmò Rockpass la. E trè trè byen, medam mesye, e pou m gade, regade ankò dosye Babekyou a e regade ankò de dosye Bèlè a. Medam mesye, n ap pran kèlke apèl avan nou vin, nou prale nan dosye, donk, Wanament, Wanament, avèk sitwayen sa ki mouri, ki se Peguy Siméon, nou pral pale enpe de sitwayen sa. Medam mesye, n ap pran kèlke apèl, zanmi ki ta vle entèveni sou dosye Babekyou a. Donk, èske pou nou menm, on mouri Babekyou t ap bon? Oubyen on pran, on arete Babekyou t ap solisyon an? Se kesyon sa. Èske Babekyou mouri, li t ap pi bon pou nou? Oubyen Babekyou arete, li t ap pi bon pou nou? Donk, m ta renmen tande, e jisteman, donk, avi pa nou, e sou kesyon sa, medam, mesye, èske nou ta renmen Babekyou mouri? Oubyen èske nou ta renmen Babekyou, donk, arete? E se 438 922 2500, 438 922 2500, e 438 483 20 51, 438 345 e 57 54. Ou kab rele epi plase yon mo, piske a 6 è tapan nou pral antame e dosye e Peguy e Siméon ki mouri nan kondisyon e vrèman, vrèman, vrèman grav, donk pa de polisye malfra, donk nan vil e Wanament. Nou ta dwe pale avèk ansyen e senatè e Bien-Aimé, donk nou pral gade si n ka jwenn li, epi avèk li nou va kòmante, nou va gade e dosye sa ankò nan e Wanament, sitou avèk dosye referandòm. On ti poz, bon, pa poz, piske nou ap pran e oditè yo, nou prale avèk oditè sa avan, medam, mesye. Wi. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Si Babekyou ta tonbe, m panse ke se jistis Bondye kòmanse ap fè pèp li, pitit li, ki ke gouvènman avèk G9 ap pèsekite. Nou, pou mwen menm, si Babekyou ta tonbe avèk tout bandi li an, gwo bandi li an ki nan palè nasyonal ki ap, ki etann zèl li sou G9, k ap pwoteje G9, ki se bandi Jovenel Moïse. Si nèg sa yo tonbe, se mwen, mwen se pwotestan m ye, m t ap resi bwè kleren. Mèsi anpil. Dakò. Yes. Fadel, bonsoir, Fadel. Bonswa, Azael, l'homme de l'information. Ah oui. E vrèman, nou la dèyè pòt la, n ap swiv emisyon sa, ki se yon kokennchenn emisyon. Wi. Ebyen, ki pote akti a vin mete l ankò isi. Alò, nou vle, kèlkeswa gang nan, nan kèlkeswa kan l soti, nou vle tout gang mouri nèt, paske fòk Ayiti delibere, piske gen anpil Ayisyen ki vle retounen lakay yo pou y al viv, gen anpil Ayisyen ki aswafe peyi yo. Peyi a fè nwa kou lajounen kou lannwit. Fòk tout gang yo mouri nèt e chèf gang yo, paske lè n pale de gang, fò n pale de chèf yo tou wi. Wi, wi, wi. Paske Martelly est un chef gang, chef de gang, Jovenel Moïse. E.